Bonjou, bonswa tout moun, byenvini ankò sou chèn mwen an jodi an. Jodi an, m ap pote yon nouvo videyo kote m pral pale nou de 5 leson ke m aprann nan etidye nan Kanada. Premye konsèy ki nan tèt mwen ke m ap ban nou se fè anpil rechèch. Lè m di fè anpil rechèch, premye rechèch pou nou fè se rechèch sou pwogram yo. Paske inivèsite yo chaje, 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 chaje pwogram. M p ap sispann ensiste sou sa, men tout inivèsite yo plen, plen pwogram. Donk, premye bagay pou nou fè, fò nou chache ki pwogram ke nou anvi etidye. Lèfini pa limite nou nan fè rechèch sou pwogram nan sèlman. Fò nou fè rechèch sou peyi nou vle ale an tou, tankou fò nou konnen estrikti peyi an, lè m di estrikti peyi an, tankou tout peyi pa gen menm estrikti, tankou ann Ayiti, nou konnen nou gen depatman, apre sa nou gen awondisman, se sa, men chak peyi pa konsa. Pa egzanp, Ozetazini, gen states, Kanada se pwovens. Apre sa, w ap gade ki pwovens, pa egzanp, si w vle etidye Kanada, gade nan ki pwovens ou ta renmen ale, kiyès ki pi akeyan tou pou etidyan etranje. Epi lèfini, se premye rechèch pou nou fè. L a pral enpòtan anpil pou gon lide ki pwogram ou vle etidye, paske nan ka sa, sa ka pral rive, lè w fin etidye, se pa tout pwogram k ap pèmèt ou rantre sou mache travay lan menm jan, nan menm nivo. Paske fò nou pa bliye ke nou imigran, ap pral gen de difikilte ke n ap jwenn sou pakou nou. Sa vle di chaje pwogram, gen de pwogram, si se nan yo ou oryante, ou ka gen chans reyisi avèk pwogram sa, men l ap pral pi konplike pou ou ke si ou pran yon lòt pwogram. Donk sa se premye pa nan oryantasyon. Dezyèm konsèy mwen kapab bay sou etid pou vin fè nan etidye Kanada, se chache kòman ou pral finanse etid lan. Donk fò nou kòmanse gade finansman etid nou depi nan etap aplikasyon yo, paske aplikasyon yo, majorite nan yo pa gratis. Men genyen tou yon lòt bagay, se ke li pa garanti ke n ap kapab jwenn bous. Konn gen anpil etidyan ki vle vin etidye aletranje, men yo toujou panse ke li fasil pou jwenn bous. Bous lan ankò pral egzije anpil rechèch. M konnen ke gen anbasad Ayiti ki Kanada ki konn bay bous, men se pou moun ki fè metriz. Sa se yo di m sa. Apre sa, gen lòt òganizasyon ki konn bay bous tou, men se etap la, se kòmsi sa pral egzije nou fè anpil rechèch, pale avèk moun, tcheke kèk òganizasyon pou konnen si y ap bay bous. Paske bous lan pa yon etap ki garanti, e nan eksperyans pa mwen, nan sa ke mwen menm mwen konprann, se ke inivèsite yo pa bay etidyan etranje bous fasil. Sèl fason yo konn bay bous, se ke, pa egzanp, mwen te ale nan yon inivèsite kote si ou etidye an fransè, y ap diminye pri kote w ta dwe peye tankou etidyan entènasyonal lan. Yo p ap fè w peye tankou etidyan entènasyonal, w ap peye tankou etidyan kanadyen ki fèt nan pwovens lan, ki fèt Kanada. Sa se nan inivèsite kote m te ye an. Ka gen lòt inivèsite ki gen pwogram ki prèske menm jan an tou, men an jeneral, inivèsite yo pa pral, majorite nan yo pa pral ba w yon bous konplè kote w ap peye 0 dola pou etidye depi nan premye ane an. Mwen menm, m te gen de zanmi, moun ke m te frekante, ki yo menm lè yo travay trè byen nan inivèsite an, apre premye ane an, yo konn ba yo 1000 dola, kòmsi jis pou redui pri ke y ap peye nan inivèsite yo, yo ba yo 1000 dola pou redui pri an. Yo jis retire 1000 dola pou yo. Apre sa, m konnen gen de moun tou, apre lisans yo, lè yo fin gradye pou lisans, si pa egzanp yo fini a mwayèn A plis, yo fini a yon gwo mwayèn, inivèsite an konn ba yo tou yon bous pou ale nan metriz. Men an jeneral, li p ap kouran ke inivèsite an depi premye ane an, pou yo ba w yon bous konplè kote ke w ap peye 0 dola e ke y ap peye lojman pou ou, manje pou ou, tout bagay, l ap difisil. Poukisa m ap di chèche konnen kòman n ap finanse etid yo tou? Se paske li pa evidan pou w finanse etid ou ap travay sèlman. M pral eksplike poukisa, se ke lè w vini tankou etidyan etranje Kanada, yo ba ou yon pèmi etid. Pèmi detid sa a, kòmsi yo ba w yon kantite lè ke w kapab travay. Ou pa kapab travay a tan plen. Ou kapab travay 20 èdtan pa semèn. Tankou 20 èdtan. Se kòmsi m t ap di w si w ap travay, si w vle travay sou 4 jou, ou gen dwa ap travay 5 èdtan pa jou. Sa pral depann ki kote ou jwenn travay lan. E li pa fasil pou w jwenn travay depi nan premye ane an, Paske moun sa yo, se yon peyi kote yo baze anpil sou eksperyans travay ke w gentan genyen nan peyi an. Sa vle di ke li p ap fasil depi nan premye ane an, tankou depi jou ou vini an pou gentan jwenn yon travay fasil konsa, non. Sa pral mande pou chèche anpil, apre sa pou w kòmanse fè ti djòb etidyan, tankou djòb etidyan m ap mete fè kès nan market, fè sèvè nan restoran, fè sèvis kliyantèl nan magazen k ap vann rad, k ap vann cheve. Tankou mwen menm lè m te etidyan, m te konn fè sèvis kliyantèl, m te la jis pou m sèvi kliyan, netwaye magazen an, epi fè kès, yon kote ki t ap vann cheve, pwodui pou cheve, e sa mwen menm mwen te konn fè. Yon lòt djòb ankò ke anpil etidyan pase ladan l, se fè sant dapèl. Twazyèm etap lan, se pral chèche, prepare enstalasyon ou anvan ou vini nan peyi an. Ou kapab etidye kounye a distans. Sa, ou kapab, m wè gen moun ki fè l, ou ka, pa egzanp, ou an Ayiti, w ap etidye nan inivèsite a distans, ou jis rete an Ayiti, ou pa bezwen vwayaje vin nan peyi an. Paske nou nan yon sikonstans espesyal. Men admeton ke pa t gen sikonstans sa, men ki konsèy mwen panse ke ou te kapab aplike pou w ka anvan ke ou vini. Premye bagay lan se chache lojman. Se youn nan premye, premye, premye etap, se chache lojman. Kote ou pral rete. Gen de moun ki konn chèche rete sou kanpis. Men lè w rete sou kanpis lan, li pa fin evidan tou, paske gen nan yo ki konn trè chè, gen nan yo ki konn pa chè tou, yo konn mwatye pri. Sa pral depann vrèman nan ki vil w ale, nan ki inivèsite. E pa mwatye pri non m t ap di, yo konn mwen chè. Men sa k pral vin rive se ke lè w sou kanpis, an jeneral li konn yon ti jan pi konplike pou w fè manje. Lòt opsyon, si w pa vle al sou kanpis, ou ka chèche yon apatman. Apatman an se, bon, apatman omwen ou gen tout bagay ou sou plas. Lè m di sou plas la, se ke kwizin nan gentan sou plas, ou gen douch ou sou plas, paske pa tout kanpis tou kote w ap jwenn douch ou nan chanm ou. Epi se sa, ou ka chwazi w al viv pou kont ou, menm si l ap pi chè si w viv pou kont ou, oubyen ou ka chwazi viv nan kolokasyon. Kòm pou pataje pri yo, sa w ap peye, si n ap pataje a mwatye, sa pral depann de ki antant ou fè a moun yo. Aprè sa, ou kapab chèche yon chanm tou kay yon moun, tankou m gen de moun ke m te konnen, yo pa Yo pa t, yo menm yo pa t vin sou kanpis ditou nan premye ane an, yo jis, yo te konn lòt deja, y ap sot nan menm peyi. Yo jis pran yon chanm kay yon moun, tankou konn gen de moun ki gen basement, sa vle di sousòl lakay yo, epi lè fini yo lwe sousòl lan bay etidyan k ap vini. Lè konsa avantaj lan se ke pi souvan lojman an gentan meble, yo ba w mèb, tout bagay, jis ou ka pataje kwizin avèk yo. Lè w vin chache kote w rete an, fò w gade kisa ki vini avèk kote w rete an. M pral eksplike sa k vle di. Tankou gen de kote w rete, y ap ba w kote an gentan tou meble. Tout mèb yo gentan la, ou p ap achte mèb. Tankou si w sou kanpis, ou pa pral nan achte mèb. Tankou men gen de apatman ou ka jwenn mèb yo gentan la. Pa kont, gen de lòt apatman ke w ka jwenn tou, pa gen mèb. Fò se ou menm ki al achte mèb yo. Donk, si w ap peye kouran, chofaj, gen de kote tout sa yo gentan vini nan pri lwaye an. Tankou te gen yon kote m te rete, yo tout bagay te vini, ou jis peye yon sèl pri, sèl kòb kay lan, tout bagay vin avè l. Men gen de lòt kote, tankou kote m rete kounye a, bagay yo pa nan pri lwaye an. W ap peye lwaye an, apre sa w gen pou peye bagay sa yo apa. Apre sa, fò w chache entènèt. An jeneral, kote w rete an, yo p ap ba ou entènèt. An jeneral, non. Sèl kote w ka jwenn entènèt, se si pa egzanp ou rete sou kanpis lan deja, oubyen si w pran yon chanm kay yon moun, epi moun nan di oke, nou kapab pataje entènèt lan avèk mwen. Fò nou chèche distans kote nou rete an avèk makèt ki pi pwòch lan. Paske makèt yo, se la ou pral achte manje pou manje, bagay ki pi esansyèl, kòmsi kòman pou jwenn famasi, etsetera. Apre fò w gade tou distans kote ou vle rete an avèk distans inivèsite an. Poukisa m di fò w gade distans lan? Paske gen de lè ou konn nan kouri. Yon lòt bagay k ap ede nan enstalasyon nou, m a pral di se rad ivè. Paske kòmsi lè fè frèt, sa depann de vil yo. Chak vil, gen de vil ki fè pi frèt ke lòt, men an jeneral, sitou lè w poko adapte, sitou nan premye ane an, ou pral wè ke klima a vrèman rèd. Katriyèm konsèy, se depi chèche kòman nou pral jere sesyon etid nou. An jeneral, linivèsite yo gen de sesyon. Gon sesyon otòn epi gen sesyon ivè. Yo bay kou tou an ete. Otòn nan se septanm a desanm, epi ivè lan se janvye a avril, se sa. Apre sa, me a out, se sesyon ete. Men an jeneral, se pa tout etidyan ki pral pran kou pandan ete an. Poukisa anpil etidyan pa pral pran kou pandan ete an? Gon bann etidyan yo pa pran kou an ete paske se tan yo vle pou yo chèche travay. A vle di sa pral depann de ou menm. Aprè se chèche kòman nou pral achte liv. On bagay nou ka fè pou liv yo se ke nou pa oblije achte liv ki nèf. Tankou chaje gwoup sou Facebook. Epi dènye konsèy lan se vrèman kòmanse etidye depi premye jou. Se yon sesyon 4 mwa. E sesyon an pase vit. Anvan m bay dènye konsèy lan, yon lòt bagay m ap pale de sa se entegrasyon. Omwen lè w nan kou yo, chèche fè zanmi, menm si w pa chèche zanmi, chèche gen konpanyen. Kòmsi pa rete pou kont ou, paske se yon sistèm ki trè endividyèl, m ap di sa ankò. Moun yo ou ka ap etidye avèk yo, yo wè w deyò an, yo p ap salye w, etsetera, yo pa konnen w. Sa vle di ke omwen si w gen afinite a de twa moun, chèche kenbe afinite, chèche fè zanmi, chèche entegre w tou, pa rete pou kont ou paske sa pral ede w tou mantalman. Kounye a, dènye konsèy ke m ap bay se, si posib, si nou kapab, se chache yon djòb etidyan. Poukisa m ap di chache yon djòb etidyan? Paske isit lan, yo baze plis sou eksperyans. Depi w ap etidye, si w kapab jwenn djòb etidyan an ete, menm si se pa an ete, oubyen tan pandan w ap etidye an, yo ba w 15 èdtan, 20 èdtan, 10 èdtan, sa ou santi ou pi alèz ladan l lan e ke ou jwenn tou, paske li pa evidan pou jwenn travay isit lan ditou, kontrèman a sa ke moun kapab panse. Se chèche yon djòb etidyan pou w pa gen yon CV, pou w fè 4 an ap etidye, men lè w fin etidye, ou gen yon CV ki blanch, kote ke ou ka jis ekri, ou fè yon bakaloreya nan tèl, tèl, tèl bagay, epi fini. Eksperyans lan konte anpil. Chèche fè ti eksperyans, tankou si, epi yon lòt bagay tou, inivèsite yo konn ofri yon sistèm, yon pwogram ke yo rele co-op études. Sa vle di ke w ap fè yon sesyon etidye, yon sesyon travay, yon sesyon etidye, yon sesyon travay. Depi nan dezyèm ane an mwen kwè, gen de moun sa yo konn fè, yo fè sa, yo fè etid, travay, etid, travay, konsa yo konn pran kòb ke yo travay pandan yon sesyon epi yo peye etid yo avè l. Sa vle di, men se yon pwogram kote pou yo aksepte w ladan l. Paske l ap bon pou ou aprè, sitou si w vle rete nan peyi an, pou w gon eksperyans travay. Aprè, yon lòt pwen sou ke m pa vrèman rete sou li nan videyo an, se vrèman lè yo, kòman pou fè ant moman ke w aplike an avèk moman ke w ap imigre, ke w ap vini isit lan pou etidye, kòman pou fè pou jwenn pèmi detid ou, pou jwenn viza etidyan w, etsetera. Men, chaje videyo, gen de avoka ki gen kabinè e ki espesyalize nan dwa imigrasyon ki fè yon bann ti videyo gratis konsa sou YouTube, kote y ap eksplike kòman pou aplike pou pèmi etid ou, etsetera. M mete nan deskripsyon an, gen yon paj m t abone avè l sou YouTube lan, se yon avoka ke l ye, m te konn swiv videyo li yo tou. Aprè sa, gen yon ti dam ke m swiv tou sou YouTube ki Afrikèn ki te vin etidye isit tou, ki te etidye etranje, men kounye a li pa etidye ankò, l ap travay, li vin gen rezidans li, ki rele Maïmouna, ki gen yon chèn YouTube avèk yon pakèt videyo ki trete tout sijè sa yo. Li pale de imigrasyon anpil sou chèn li an, men sitou pou etidyan etranje. Chèn li an vrèman yon bon resous. Aprè sa, tout sa m ka konseye nou, se vrèman bòn chans pou etid nou, bon siksè aprè lè nou fini etidye tou. Epi si nou gen kesyon ke nou vle poze m, nou ka jis poze m yo nan kòmantè an si sa ta enterese nou, epi m ap reponn nou si m gen repons a kesyon ke nou poze m nan. Mèsi paske w te gade videyo an, ret branche, m ap vini ankò pou yon pi bèl videyo. Bye!